Zanmi spòtif, gwo bonswa pou nou tout. Byenveni nan kad premye parèt nou pou semèn nan. Pa bliye, jodi a se lendi 3 fevriye 2025, se dezyèm mwa nan ane 2025 la. Deja nou salye tout fanatik nou yo ki toujou moute sou paj sa ki se Jouby Création 509 atravè YouTube. Nou salye direktè nou ki se Joubert Christophe. Jodi a, nou gen anpil enfòmasyon, sitou kèlke rezilta ki fèt nan 5 chanpyona majè yo. Men avan nou ale, fòk nou di w tiraj nan kad 16èm de final Lig dè Chanpyon e nan kad 70èm edisyon Lig dè Chanpyon, ebyen, gran rival la, gran manman koze a, nou vle pale de le Real de Madrid, 5 fwa chanpyon afile e sou fòma chanpyon dè klèb ewopeyen, 1955, 56, 57, 58, 59, poukwa pa 1960, ebyen fòma te vini se te an 1993 sou non Lig dè Chanpyon. Se ekip Marseyèz la nan lakou Lafrans ki te pral ranpòte premyè fòma Lig dè Chanpyon. Ebyen nou fè tirale sa, fòk nou di w Real, 3 fwa chanpyon Lig dè Chanpyon e afile, e 2016 sou ekip Atlético de Madrid la, 2017 Juventus de Turen, 2018 sou ekip Liverpool la. Ebyen, sezon 2024-2025 la, ekip Real de Madrid la retwouve l nan kad baraj. Baraj ki pral vin la, se pral pou 11 fevriye. Ekip Real de Madrid la, li gen randevou kont ekip Manchester City a. Sa pral fè yon katriyèm fwa, youn kole ak lòt, ekip Real de Madrid la afwonte ekip Manchester City, lèzòm de Pep Salah e Guardiola nan zafè Lig dè Chanpyon. Ebyen, le 11 ki pral vin la, Real pral vizite ekip Manchester City a nan kad 16èm de final, de preferans match baraj pou kapab konplete 8 ekip ki kalifye pou uityèm de final. Anyen poko di, èske se Real ki pral gen rezon, èske se ekip Manchester City a ki pral gen rezon nan kad 16èm de final, match baraj pou kapab jwenn kalifikasyon pou uityèm de final. Ekip Bayern nan, li jwenn ekip Celtic Glasgow a, ekip Benfica ki jwenn ekip Atalanta Bergame a. E se plis presizyon match fa, match tèt chaje a, match a peye pote a, se le Real de Madrid le 11 ki pral vini la, ki pral vizite ekip Manchester City a. Fòk nou di w tout match yo ap jwe madi a 3 zè retou yo, e se pral pou mèkredi ki pral vini la, madi 11, mèkredi k ap 19, e se konsa sa ye, retou yo pral jwe a menm lè apati de 3 zè. Kèlke rezilta nan 5 chanpyona majè yo, an Angletè, Brentford ki tonbe kont ekip Tottenham nan 2 gòl a 0. E Tottenham ki t al vizite ekip Brentford la, li fè viktwa an deplasman 2 gòl a 0. Manchester United a domisil, ki ekip ki t ap resevwa yo fè dezòd, yo fè dezòd, yo tonbe ekip Crystal Palace ki fè tonbe ekip Manchester United la 2 gòl a 0 an deplasman. Arsenal ki t ap resevwa ekip Manchester City a, e li fè tonbe, li, sa pa fè tonbe non, li atomize, li maspinen, li krabinen, li pilverize ekip Manchester City a, lèzòm de Pep Salah ay Guardiola, 5 gòl a 1. City ki pran so kabrit, ekip Arsenal la ki fè yon sèl bouche avèk ekip Manchester City a nan kad Premier League la, 5 gòl a 1. Liga, Valence ki bat ekip Celta de Vigo a 2 gòl a 1. Osasuna Pampelone fè tonbe ekip Real Sociedad la 2 gòl a 1. Real Betis antann li avèk Athletic Club Bilbao, yo fè yon match nil 2 gòl patou. Espanyol de Barcelone nan samdi ki korije ekip Real de Madrid la, Real ki te an deplasman, li fè tonbe ekip Real de Madrid la 1 gòl a 0. Gòl sa te pral make a la 85èm minit de jeu. E Barcelone, yè dimanch la, nan yon kout viktwa a la 61èm minit de jeu, entènasyonal polonè a, nou vle pale de Robert Lewandowski, e gras a yon bit ki fè viktwa pou ekip Barcelone nan kont ekip Alaves la. Barcelone te a domisil nan Camp Nou Sportif li a. Ebyen, aprè jounen sa, Real ki toujou an tèt malgre defèt li 49 pwen, nan do l Atlético de Madrid dezyèm 48 pwen, Real ki gen yon longè pou ekip Atlético de Madrid la. Twazyèm, Barcelone ki ap remoute. an twazyèm avèk 47 pwen. Klasman bitè, Robert Lewandowski ki gen 18 reyalizasyon, nan do l gen Kylian Mbappé lòtè ki gen 15 reyalizasyon. E se konsa sa ye, zanmi spòtif, nan kad premyè parèt nou pou jodi lendi 3 fevriye 2025 an. Se te toujou yon plezi pou n kapab vin enfòme w. Nou toujou kontan sa pou n kapab fè w konnen tout sa w dwe konnen sou zafè foutbòl. Pa bliye, non an se e pa chanje, se toujou zanmi w Christophe Israël. Pa neglije ale sou YouTube mezanmi, w ap jwenn rezilta sa, w ap jwenn enfòmasyon sa, se sèlman sou YouTube, sou paj pa w la ki se Jouby Création 509. Deja nou remèsye tout moun ki kòmanse abòne epi like e kòmante paj la pou nou. Nou di w felisitasyon. E pou plis enfo, e tape 47 13 07 80, 47 13 07 80, +1 407 53 59 321, +1 407 53 59 321. Yon lòt fwa, nou salye DG nou ki se Joubert Christophe, ou menm ki bezwen e konnen kòman pou kapab dekode e telefòn, e poukwa pa kèlkeswa sa w bezwen fè sou telefòn, enben w ap kapab jwenn li sou paj la tou avèk PDG nou ki se Joubert Christophe. W ap jis ale sou YouTube e tape Jouby Création 509, ou kapab kontakte l tou sou nimewo telefòn li pou kapab ba w plis enfo, paske ou kapab jwenn kou a yo an liy. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Randevou se pou demen si Dye vle. À la prochaine.